Mezanmi, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Bagay yo anpil. Bzou 3, 4 semèn, anwo pa moute, anba pa desann. Lari bloke, jenn gason nan kouri. Oh, on dyaspora ki ta wè videyo sa. Leve m atè a non dyaspora yo. Dyaspora yo leve m atè a non. Oh, anwo pa moute, anba pa desann. Jenn gason ap mouri grangou. Mezanmi dyaspora yo, koute priyè m non. Koute kè m non dyaspora yo. M konn pase. M konn pase twal mouye. M konn lave. M ap ede nou fè travay wi dyaspora yo. M ap ede nou koute priyè m non. Ou menm ki wè yon videyo sa. Chache m ap balèn non. Pase m ap ban nou sèvis. Lè n al achte nan makèt, m ap ede nou leve chay mete nan machin nou. M ap ede nou dechaje machin mete anndan kay. M ap ede nou pase twal mouye, lave vèso. Lè lakou nou gen zèb, m ap ede nou sekle l. O, leve m atè a non. Medam dyaspora yo, leve m atè a non. Pou taye zèb, m ap ede nou. M ap ede nou ranje zèb yo. Byen koupe yo byen pou fè lakou nou bèl. Lè lakou a chaje zèb, m ap ede nou sekle, m ap ede nou netwaye. Pou lave vèso menm, m p ap gen pwoblèm pou m rann nou sèvis. Bagay yo di pou jenn gason. Bon, si nou bezwen sèvis anba tou, m ap ban nou sèvis. Bon ti bèf, m ap byen plimen nou. M ap byen deplimen nou, byen souse nou ak glas. Ban nou ti bèf ak glas, ban nou avèk lèt Nestlé, jan n ap bezwen. O dyaspora yo, o leve.